Yeah, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mwen back pou nou. Dènye nouvèl. Lè m di nou Ayiti se yon ekip vòlè, malfrendeng, san klas, yo fè bagay yo lèd. Ou konn sa m ap priye Bondye? M ap priye Bondye on lè pou Ameriken desann ale nan sena a, mete de twa elikoptè anlè an pou nèg yo file anba al mare senatè, depite. Paske se yon ekip sanzave, yon ekip pouriti, yon ekip chyen sal, yon ekip vòlè. Tout sena a nèt, ou konprann? Se yon ekip pa bon. Bon, m pa konn ki non m ta ba yo ankò. Vè de tè, ou konprann? Malonèt. Tout sa k pa bon an nèt, se jan de fatra sa yo nou genyen ki nan sena ayisyen an. Ok? Antre yo, yo chita, yo vote yon lwa diflamasyon. Sa vle di ou pa gen dwa di tout. Bon, vin arete m. Vin arete m. Mesye, gad yon peyi. Peyi sa a, kounye an la, nèg sa yo, yo konn di w sena, se gen son pouvwa apa, leta, gen leta, gen sena, gen si, gen sa. Malfrendeng sa yo, pouriti sa yo, ki senatè, ki depite, se yo ki bay tout ministè ki genyen, chak minis, se sena a ki refere l, oubyen se yo k al okipe pòs lan. Ki kontwòl nou gen la nan leta a? Sa vle di nèg sa yo ranmase tout kòb ki genyen. Don Kato, kote Caleb Desrameaux, ou menm ki te konn ap pale nan radyo ap fè analiz. Kote w ye? Pepe, sa k ap fèt? Mesye! Ah, peyi sa, rèv pa m mwen menm, m bezwen konnen si pèp ayisyen sa ap rete pou y ap kite pil ti malfrendeng sa yo, pil pa lave pa yaya sa yo, swa k senatè, k depite, si y ap kite yo fè lalwa nan peyi an vre, si y ap kite yo jere tout ministè, jere tout gouvèneman, vòlè tout kòb lan peyi an epi pou pa gen yon moun. Kounye an tèt yo cho y ap pale. Oh, yo depòte Guy Philippe. Yo depòte Guy Philippe, Ameriken pa gen dwa fè sa, Ameriken depòte. Yo pa depòte Guy Philippe. Yo pa depòte Guy Philippe. Ou konprann? Se polis ayisyen ki arete Guy Philippe, ki remèt DEA l. Kounye an, y ap rele yo depòte. Y ap fè ti bri antre yo. Yo p ap janm ale al nan nouvèl, al kanpe devan anbasad lan pou yo ta ekri anbasad ameriken. Paske yo tout gen viza, yo citizen, oudimwen yo gen rezidans Ozetazini. Yo p ap janm fè tenten. Se antre yo y ap pale, fè ti bri, fè ti tenten. Mesye, depi yon nèg se depite, senatè ou ye, monchè, m pa gen respè pou chyen sa. Mwen menm, bon, m bouke di yo chyen paske gade, Ayiti, mwen m konnen isi, bon, m renmen bèt mwen. Bon, m ap pale nou blag Ayiti. Ayiti gen yon chyen k rele Nati. Chyen sa a, nan lakou kote l ye a, ou wè chyen sa a, si m pase, m gen dwa fè 1 an li pa wè m. Men lè l wè m, si w wè m ta pran pòz metrize l, li jape, li jape fache jiskaske m manyen tèt li. Ou konprann? Sa se yon chen li konnen moun ki renmen l. Men, nèg sa yo pa tout ras de bèt. Se yon bèt espesyal nèg sa yo ye, nèg yo rele depite, senatè sa yo. Se yon dènye klas moun. Se yon dènye pouriti nèg sa yo ap fini avèk Ayiti. Ou wè Brezil, jan yo te fè deloje prezidan, menm sa k vin aprè l lan, menm bagay, se yon ekip koripsyon, vòlè, tout bagay. Bon, Ayiti pi mal toujou. Paske Ayiti, yo fè yon ti gwoup antre yo, yo gen tout ministè, yo genyen prezidan, yo gen tout bagay. Sa vle di ke se prezidan ki te di dlo, bagay, syèl, tout sa yo, se manti. Sa vle di nou t ap plenyen, nou t ap rele Martelly, sou Martelly te gen bagay pataj de pouvwa, te gen si. Kounye a pa gen bagay konsa ankò menm. Se nèg sa yo ki nan paleman an, se zanmi yo yo mete minis, se zanmi yo, se bòfrè yo, se frè yo ki minis nan tout ministè yo. PHTK kontwole peyi an, pa gen kontwòl sou Martelly ki vòlè, Kounye an la, yo kòmanse avèk Aristide, yo pral pèsekite Aristide, malgre se menm vòlè yo, yo pral pèsekite Aristide pou detounen atansyon moun, ou konprann? Y ap rele pou Guy Philippe, yo bezwen Guy Philippe tounen. Yo konnen trè byen Guy Philippe, poukisa yo mare Guy Philippe, ou konprann? Kounye an y ap di w ke yo vote lwa difamasyon pou moun pa di tenten sou moun. Bon gade, mwen menm mwen rele Frantz Hyppolite. Ok dim nou menm ki depite ki senatè anba a eske nou gen nivo nou la pou nou te la kote nou ye an si nou te nan yon peyi pat gen vòlè ki te nan tèt enstitisyon yo menm jan avè nou eske nou tap oze rive dènyèman m tande yon depite kisa l ye e kesè kisa nan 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 chanm m pa konn non non tchoul bagay sa yo kounye an m tande misye te gen yon ganbi Te gen yon mè Ganbi an ki te Ayiti, antouka ki te la, m tande nèg la k ap pale, mesye, quelle honte! Quelle honte! Di m bann malfrendeng ki nan paleman an, si nou te nan yon peyi, yo t ap jere moun ki te gen tit, moun ki te gen bagay vre pou yo te okipe pòs sa yo, mesye, nou pa t ap janm kote nou ye a. Youri Latortue ou ka fè diferans lan. Men ou tèlman kowonpi, ou oblije rantre anba pil fatra sa yo, sa vle di se menm pil fatra a nou ye, nou chita nan paleman an, n ap brase ide pou nou ka dechèpiye rès ti kòb k ap antre nan Petro Caribe, nan taks, nan peyi an, paske nou tout se vòlè e vòlè n ap vòlè. Se pa vre? Nou pa kè de peyi, nou pa gen anyen n ap fè pou peyi. Sa k te peyi pou nou, mesye? Lè nou malad, e pa aletranje nou vin swanye? Pèp ayisyen an, yon ekip enbesil yo ye, tèt atè, y ap gade nou menm k ap pase nan gwo machin, avèk kòb yo. Ou konprann? Se avèk kòb yo. Kilè pou yo ap revòlte, pou yo pran baton, bout kouto, manchèt, pou yo al kanpe devan paleman an, pou yo mande paleman an regleman, pou yo di, bon mesye sòti la, bay timoun ki etidye plas yo, moun ki kap pale devan moun, ki kap defann peyi an, ki kap pale nan sosyete, moun ki gen konesans, moun ki ka ekri, ki ka li, pou yo okipe pòs sa yo, pou yo libere Ayiti. Bon nou rete antre nou mesye, yon pakèt santi, yon pakèt sanzave, yon pakèt pouriti nou ye mesye. Nou rete antre nou, nap krabe kounye an nou pral met baboukèt nan bouch jounalis. Gad yon wonte mesye. Hey! Gad yon wonte pou yon peyi. Kounye an la, lè Liliane Pierre Paul pral bay nouvèl. Nou pral voye papye tenbre ba li, se lalwa. Lwa sa n ap fè respekte l, m si n ap fè respekte l. Jean Mona, nou pral fè respekte l? Mwen si n ap fè respekte lwa sa a. Paske nou bezwen yo fèmen, se yon jan de diktati li ye, pou yo fèmen bouch yo, pou yo pa denonse vòl, jan n ap foure men nou nan ladwann, nan kès leta, nan tout bagay, lè n ap fè dwòg antre, pou yo ka fèmen bouch yo, e pa vre? Se poutèt sa nou vote lwa sa a, nou fè l vit antre nou. N ap pale, o wi, yo depòte Guy Philippe. Guy Philippe lan, ki sa l te ye? Pou ki sa yo te depòte l? Pou ki sa l t ap regle? Ti pèp ayisyen ki pa gen manje, ki pa gen lopital, pou ki sa nou pa vote lwa sa a? Pou ki sa tout pale anpil n ap fè pou Guy Philippe, yo arete ilegal? Konbyen mil moun ki arete ilegal, ki nan tout prizon an Ayiti, k ap mouri, Donton Léger ap fè antèman chak jou an? Pou ki sa nou, pou ki sa nou pa fon, pou ki sa nou pa al verifye yo, pou ki sa nou pa pale pou yo tou? Nou santi, gade, gade m nan je, depi e paleman w ye, depi e minis ou ye, pe enpòt pòs ou okipe nan gouvèneman an, se vòlò w ye, ou san dinite, ou p ap regle bagay peyi, e lè w mouri w ap remouri ankò, w ap remouri ankò, w ap remouri ankò. E menm kadav nou mesye, yo gen pou yo maltrete, paske se bagay peyi an, nou detwi ti peyi sa, nou fin avèk peyi sa. Gade m nan je byen, bann vòlè, bann malfrendeng, ok, bann vòlè, bann senatè, bann depite, bann vòlè, vòlè, pouriti, vòlè, ok, sonje byen sa m di nou wi, nou vòlè, nou san klas, nou fè bagay lan lèd. Nou fè bagay nou yo lèd an Ayiti. Nou fè l lèd. Ou konprann? Nou, jan nou fè l lan, montre ke nou pa gen klas. Se jis ke n ap dechèpiye yon peyi, n ap vòlè tout sa k ladan l, apre sa pou nou al kache peyi etranje. Mwen m ap priye Bondye gon lè pou gon Donald Trump an Ayiti tou. Pou Donald Trump, pou gon prezidan vrèman vre. Pa tenten yo rele Jovenel lan non.